pozitif se pou nou yo ye. Pa okipe pèsonn k ap vin chofe tèt nou, k ap vin di nou ke travay sa yo se pa pou pitit ou, avèk pitit pitit ou yo ye. Se pou n aprann konnen si nou vle konstwi yon peyi sou 20 an k ap vini, se jodi a pou n kòmanse. Se sa n kòmanse fè. Gen anpil moun k ap soufri pandan n ap fè yo a. Men m di tout moun sa, kèlkeswa koulè w, kèlkeswa richès ou, kèlkeswa koneksyon w, ou te mèt te gen, ou te mèt te byen ak tout gwo prezidan ou konnen gen sou latè, jodi a peyi a gen yon prezidan, men l kanpe devan w, se prezidan Jovenel Moïse. Sa vle di, yon nèg ki konprann avèk bagay leta k nan men w, ou ka destabilize peyi a, n ap goumen avè w. E se sa nou kòmanse fè, se li n ap kontinye fè. N ap met ponyèt sou ou pou nou fè w respekte zafè pèp la. Paske pèp sa a, soufri l ap soufri a, tout moun konnen kiyès ki mete l nan sa. Chat konnen, rat konnen, barik mari a ret la. Jodi a, moman an rive pou n koupe fache ak monopòl ti lolit nan peyi a. Moman an rive pou n koupe fache avèk 3, 4, 5 nèg ki konprann ke Ayiti se pou yo l ye. Ayiti se pou tout moun, se yo k devan m nan l ye. Ayiti pa ka pou ou sèlman paske ou te siyen yon move kontra epi ou te konprann kontra sa a l t ap rete vitam aeternam. Jodi a, pa bliye nan ki mwa nou ye, nou nan mwa desanm. Le 28 oktòb 2019, m te di nou m koupe yo. E 1 an aprè, m fin koupe kontra a, m te di nou lè l pral fè klè, se lè sa l pral fè pi nwa. M sonje nan mwa me, jen, blakawout nan Pòtoprens. Yo chanje non m. Yo pa rele m Jovenel ankò non. Yo rele m Mesye Blakawout. Jodi a, gen kouran, kouran pa gen parenn, li pa gen marenn. Enben mwen menm se mwen ki mesye kouran jodi a, paske m vin limen nou. M vin pot kouran ban nou pou ke pèsonn pa janm tounen nou nan fènwa ankò. M vin ouvè je nou pou ke pèsonn pa janm vin fèmen zye nou ankò. Se pou nou kenbe je nou ouvè pou n konn jodi a peyi ou merite a se ou k pou konstwi l. Se pou n met tèt nou ansanm, jenès la, fanm yo, peyizan yo, etidyan yo, nou tout met tèt nou ansanm pou n konstwi Ayiti nou reve a. Menm jan General Electric jodi a, li pot sa l pote la a, se avèk lajan w, lajan taks ou ak enpo w. Se pa yon kontra non nou fè, fò n klè wi. Se pa yon gran nèg nou ba yon kontra anba tab. Depi w tande peyi ap boule, peyi ap kraze, depi w tande 30 rive 12 milyon. Peyi ap boule, l ap kraze depi 30 rive 12 milyon. Edh menm, edh ki ta sipoze se li ki pou ta sipòte, l antre nan konplo a pi rèd. Edh te gen 8 nan men l, yo menm yo gen 12, sa fè 20 chak mwa. M fouye men m nan 20 an, jodi a m ap remete edh ke yo te antere nan tou, m detere l, m ap met edh pou edh vin sèvi w. Santral sa k pral konstwi la, se pa pou pèsonn li ye. Se santral Leta ayisyen. Pa egzanp, m ap tou enfòme nou, santral sa nou wè k dèyè nou la a, se pa pou Leta li ye. Pa okipe moun k ap blofe nou. Santral sa nou wè ki dèyè nou jodi a, apre 10 an, ki pa menm ki te sipoze pwodui 30 megawat, avèk 20 ti motè k ap pwodui jodi a apèn 4 a 5 megawat, e pa pou nou li ye. Sa vle di se yon lokasyon li ye. Jodi a fò nou klere je nou pou nou konn lè Leta ap pran desizyon kòman l pran l. Santral sa k ap konstwi la se pou Leta li ye, se pou ou li ye, se pou edh e tout lòt santral k ap vin konstwi nan peyi a, se pou elektrisite Dayiti ap ye. Pa gen anyen anba tab k ap fèt nan peyi ankò. Jodi a, sèt istwa nèg ap di, m sonje ti mizik, mizik mizik la, ban m fè nwa mwen, ban m blakawout mwen souple. Jodi a e limyè, se limyè pou n mande, nou pa ka mande fè nwa ak blakawout ankò. Tout lajan w ap depanse sou non pèp la, lajan w ap depanse pou pèp la, se pou vin di l kòman w depanse l. Santral sa a, se pou Leta ayisyen li a 100 pousan. 100 pousan! 120 megawat, e konbyen kòb 120 megawat la total ap koute? 120 milyon dola. Premyè faz la koute 57 milyon 488 mil dola lajan w. M ap kont, m tande yo di m, o prezidan, ou sere vàn nan twò di. M tou di nou sa, si n ap kraze peyi a sou mwen, nou mèt tou kraze l paske vàn nan pral sere pi rèd pou pèp la. Li pral sere pi rèd paske fò l sere pou sa w gen nan men w yo, pou pote yo vini pou yo depanse pou moun sa yo, les oubliés de la République, moun yo te bliye nèt yo. M pwale, men m ap di nou, etranje k ap travay la yo, Ayisyen yo, pwoteje yo, voye zye gade yo, paske nou konn gen vakabon malentansyone k ap toujou vin konprann yo ka vin fè dezòd la, se pou n zongle yo depi nou wè yo vin la. Pichkonnen yo depi yo vin la, pou vin nwi travay nou. M konnen moun Kafou n pa nan jwèt. Zongle yo. Pichkonnen yo. Depi nou wè yo vin, yo vin jwe la a. Paske pa gen jwèt la a. Nan afè met limyè pou pèp la pa gen dan griyen ladann. On moun se machan ran sere. Jodi a, se pou konnen ke w pèdi, se pou konnen ke w pran nan kouran. Fò w okouran ke w pran nan kouran, sa vle di jodi a, pa gen kesyon de vin kraze bagay pèp la ankò. Se mete w sou kote pou tren kouran an pase, paske kote m soti a, m pa t vin isit pou m te vin pèsekite pèsonn. M te vin isit pou m konbat fènwa, pou m konbat soudevlopman, pou m konbat mizè, se sa m ap fè. M renmen nou anpil. Mèsi anpil.